Senatè Antonio Cheramy Don Kato kalifye bon demach pozisyon Joseph Lambert ki koupe fache avèk prezidan Tèt Kale a Jovenel Moïse. Palmantè a swete anpil lòt senatè rive pran konsyans rejwenn opozisyon an epi vin batay ak yo pou kapab chanje sistèm leta sa ki pa pote anyen k serye pou peyi Dayiti. Senatè Lwès Antonio Cheramy te nan mikwo. Joe se Joe Lambert, kòlèg Lambert se yon moun ki vrèman e li fè politik, li konprann politik peyi a e kòlèg Lambert ase entelijan pou l wè wout ke Jovenel pral ap pran an, si li menm kòm moun Sidès voye vin defann yo, li kontinye mache konsa avèk Jovenel, li pral rive yon kote li pral pèdi kredibilite l tou. E m panse, nou menm o nivo opozisyon an, nou aplodi tout moun ki dakò koupe fache avèk pratik tradisyonèl yo. E m panse sa a se yon bon demach. Nou ankouraje lòt moun ki, yo menm tou, pran konsyans men ki pa gen posiblite pou yo retire kò yo jodi an, pou yo retire kò yo paske jodi an, Leta miwo miba, men nan kisa l lage peyi an. Leta kontrebann nan, men nan kisa l lage peyi an. E m kontinye di, se menm prensip gagotaj. Pa egzanp, lè w rantre nan dwàn nan, ou wè n ap pèdi 2,5 milya goud chak mwa. Se menm prensip sa yo, se menm kontrebandye sa yo ki koz jodi an peyi an rive nan sa l ye la. Kisa n panse de, kisa n panse de Cheramy? Senatè, sa w panse? Desizyon Joseph Lambert ap vini aprè ke prezidan pa t chwazi l kòm premye minis. Èske sa vle di se paske l wè prezidan fè yon move chwa ki fè li pase nan opozisyon? Kisa n panse Lambert ka pote pou nou tou nan opozisyon an kòm yon plis? Mwen panse se jodi a se pa nan opozisyon an pou yo pote. Se pou pèp ayisyen an, moun k ap soufri yo, moun ki an difikilte yo. Moun nan gen dwa pa nan gwoup 4. Men depi l pote yon bagay k ap itil kominote a, paske jodi a se kominote a dabò, e aprè kominote a, yon moun ka wè tèt li. Men jodi a, ensekirite, grangou, lavi chè, tout kalite bagay. Men jodi a, kote m ap pale avè w la, ou gen Pòdepè anba dlo, ou gen Grandans ki fenk sot frape don tònad. Sa vle di, Leta demisyone. Lè Leta demisyone konsa, tout sitwayen ki santi fòk yo sòti tèt yo pou yo fè tande vwa yo e pou yo di non, fòk sa kanpe, fòk gon koupe fache ki fèt, mwen menm m ap aplodi l. Genyen depite Déus Deroneth ki di l pa etone pozisyon senatè Joseph Lambert la, li di ki toujou ap fè anpil koub pou l ka rete vivan nan politik la. Depite Marigo a ki kwè se yon desizyon pou moun pran avèk anpil prekosyon paske l gen gwo dout animal politik la ap kanpe anfas ekip Tèt Kale a tout bon vre pa rapò ak kòkòday zanmitay yo. Ann koute depite Marigo a Déus Deroneth nan mikwo kolaboratè nou Romanes Samedi. Le sénateur Joseph Lambert ki gon strateji difisil l ap met an aplikasyon. Ki nan premye tan, mwen menm m te toujou konnen senatè Joseph Lambert, li rele Joseph Lambert, JL. Nenpòt moun ki vle gen yon minimòm de moralite, yon minimòm posiblite pou l pale ankò anndan sosyete a, li oblije demake l de Jovenel Moïse. Piske Jovenel li tounen yon ka eksepsyonèl ki fè wont, ki fè pè a la sosyete. E m panse se a sa Joseph Lambert kòm li rele tèt li animal politik ki toujou, ki toujou fè koub sa yo. Toujou. Mwen menm depi lè m konnen an politik se yon sitwayen si w wè Toussaint bay anpil pwoblèm pou etidye l, pou konprann li avèk tout revirman li yo. Joseph Lambert se nèg ki fè anpil revirman e pou l pozisyone l paske li fòk li vivan an politik. Fò l ka pale e fòk li yon sijè ki toujou okipe lespri moun. Depi w wè, jodi an m panse akawont li te prèske a zewo e ke l bezwen yo pale de li epi l fon bon. Li fon bon ke pèsonn moun p ap ka kite sa pase sou silans paske jan l foure pye l lan, ou oblije pale de byen ou de mal de li. Se estrateji li pou l vin vivan e pou l vin vivan. Kounye a, kisa l pral fè avè li? Èske li kab aji kòm yon moun ki nan opozisyon vre? M pa konnen ki mwayen l ap genyen pou pozisyon sa a li pran an, paske w ap gade li te kandida sou rejim nan, li te toujou de bon, li te gen bon kolaborasyon avè yo, li te, antan katastwòf yo ap fèt sou Martelly a, li te konseye li menm avèk Youri Latortue nan Palè Nasyonal. Konprann? Se te toujou moun ki pwason kraze nan bouyon avèk rejim nan. Si jodi a li vire, e m panse se yon bagay pou nou pran avèk pensèt. Le revirement de Joseph Lambert, fòk nou pran li a pensèt, m pa kwè gen moun ki ka bay yon analiz pwòp sou li, sinon li menm. Vwala donk pou deklarasyon depite Marigot Déus Deronette ki di yo rete fèm dèyè ansanm prèv li di opozisyon an genyen ki rann yo mete prezidan repiblik la Jovenel Moïse an akizasyon. Palmantè a ki t ap raple sèten dosye ki tonbe sou do prezidan tankou 7 mèsenè yo mande kòlèg depite l yo asime responsablite yo vote an favè mizannakizasyon chèf leta. Depite Déus Deronette pou yon dezyèm fwa. Karavàn chanjman an pa bidjetize. Lè tout gagòt fin fèt anndan l, se travay yon gwo mafya. E sa m ap di w la? E mafya w sot ap pale a? Prezidan an di li sòti nan estrateji tout lajan ale sou karavàn. Se premye gagòt. Popilasyon an tande wi, nou pran nan mafya. Lè m t ap goumen pou m di nou karavàn nan pa bidjetize, l pa gen anyen, se detounen yo pral detounen kòb sou non l. Mwen jodi a m pa bezwen konn kisa l ye, mesye Crispin. Le ministère de l'agriculture, le ministère des travaux publics, le ministère de l'environnement. Gade, ou wè tout moun sa yo, se de moun ki merite pou nou mete yo an akizasyon e pou yo jije, paske lakay yo kòb detounen. La gestion du dollar 50, la gestion du dossier Petrocaribe, le massacre La Saline, la question des 7 terroristes. Ban m di w, kisa teworis yo ye? Donk m bezwen konnen kisa nou di, ki te konseye a di, ki kout men l pral bay popilasyon an demen pou yo rive mete prezidan an an akizasyon. 1771, y ap pale sou kesyon kòripsyon e malvèsasyon dan la koloni sendomengwaz. E ou konnen gen de tèks ki regle kesyon mizannakizasyon apati de 1804. Donk, se ke m genyen de eleman. Paske la nou ap gade l, piske l potko ni abwoje ni anyen, e je vais me référer a tèks sa yo pou nou kapab retire de eleman, konprann de kote m jwenn de parlemantè e de kòlèg ki yon ti jan ap agoch adwat pou di ke pa gon pwosedi ki trase. Tou kòm ou menm, paske mwen se de pwen li, lè parlemantè yo tèlman fè djòb palè nasyonal la kòmsi avèg sèten parlemantè, kòmsi diskou m ap tann pou ou menm ki ap fè travay ou kòm konseye, vini avè l la, vini eseye konvenk popilasyon an e fè popilasyon an konprann petèt sa k sa ou sa k pa sa. Epi, ou pral jwenn de palmantè osi ki osi alèz, ki pote menm pawòl ou soti a. Sa vle di, kote l ekri nan Palè Nasyonal la, yo di w men pa w, yo di kòlèg depite m nan men pa li, konprann, al pale. Kòmsi san jèn, kòmsi san yo pa gen kenn pwoblèm ditou, travay pèp la voye yo al fè pou al siveye prezidan, yo menm y al pran lòd nan men prezidan pou yo vin egare le peuple. Gwoup 14 depite opozisyon yo deja motive pou seyans mizannakizasyon an ki fikse pou jounen mèkredi 21 dawou 2019 la. Sepandan, depite twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan, Printemps Bélizaire, di l espere biwo chanm ki pi ba prezante dokiman yo te egzije pou seyans mizannakizasyon an. Ann koute depite Printemps Bélizaire ki t ap entèvni nan ribrik Pawòl Ekilibre yè avèk Salomon Sedme. M te di sa depi nan premye premyè joune de seyans ki m te genyen, seyans de miz an akizasyon an, m te di sa, se pou la premyè fwa ke palman e arive gen yon gwoup depite ki pran responsablite yo atravè de atribisyon konstitisyon an ba yo. Ebyen a chak fwa gen yon prezidan ki vyole konstitisyon an, pa gen lòt bagay ke w kab fè, se dabò pou w di yon mosyon de miz an akizasyon. E se sa ke nou arive fè. E menm lè ke nou konnen e senkantyèm nan, se yon senkantyèm ki toutafè dekriye, ki toutafè mal vi, ki toutafè mal vi pa la popilasyon. Men nou menm antanke depite minoritè, antanke moun ki toujou rete atache a konstitisyon, toujou rete atache a manda nou yo atravè de manda ke yo te ba nou pou nou t al reprezante o nivo di paleman. Nou pa t gen yon manda pou nou t al defann tèt nou, pou nou t al fè milyon, nou pa t gen yon manda pou nou t al sèvi yon egzekitif, pou nou t al sèvi yon gwoup moun, men nou te gen yon manda, nou gen yon manda pou nou al sèvi peyi a, pou nou sèvi konstitisyon an. Ebyen se responsabilite sa a ke nou pran. E jodi an la nou kapab di demen pral fè nou twazyèm joune de seyans de miz an akizasyon sa a. Donk nou espere demen pral genyen yon vrè deba kontradiktwa ki fèt o nivo de la chanm dè depite. Salomon, nou espere dokiman ke nou te egzije biwo a pou yo te ba nou yo, ebyen tout dokiman sa yo prè, ebyen si ke yo kapab anonse repriz seyans sa a pou demen mèkredi a, se paske tout dokiman yo prè, e avèk dokiman sa yo nou menm nou pral agimante nou atravè de mosyon de miz an akizasyon sa a, ebyen pou gen yon bagay istorik ki arive fèt o nivo de la chanm dè depite, e an nou di, an nou rete nan seyans de miz an akizasyon an, e nou poko kab antre nan seyans de ratifikasyon politik jeneral premye minis, paske seyans demen an li kab kontinye, li kab rete jiska jedi, li kab rete jiska vandredi, li kab fè tout wikenn nan, sa pral depann de lansanm de pwen ki debat e atravè de seyans sa a. Donk nou kwè ke se yon antisipasyon ke l ye, lè biwo a gentan kouri anonse seyans de ratifikasyon chwa premye minis pou vandredi. Donk nou pako konn konbyen jou seyans sa a pral dire, donk nou pa kab pale de seyans de ratifikasyon. Konseye prezidan repiblik la Patrick Crispin di l rekonèt dwa depite opozisyon genyen pou ta antame yon pwosesis de miz an akizasyon kont prezidan repiblik la Jovenel Moïse. Sepandan, pa genyen lwa daplikasyon ki kapab fasilite yo sa. Mesye Crispin ki di prezidan repiblik la pa gen okenn enkyetid kòmkwa l rete tèt frèt, di aksyon sa montre feblès pouvwa egzekitif la avèk pouvwa lejislatif la ki rann pa genyen lwa daplikasyon. Sa bay garanti toutfwa, li di pap gen okenn enpak. Seyans sa pap gen okenn enpak sou prezidan Patrick Crispin ki di prezidan repiblik la rete tèt frèt. Ann koute deklarasyon l. M rekonèt dwa ke nou genyen kòm depite nan vizyon nou. Pou n. Radio Mega. Paske ki jan demokrasi a konstwi? Gon fason ke l konstwi. Donk, dayè, fò w salye kanmenm kouraj minorite a. Gon bagay ki gen ann Ayiti, depi yon kote gen majorite, anpil moun panse ke minorite a pa ka panse, l pa ka aji. Tandi ke moun ki konnen, yo konnen minorite a ka konpoze dèfwa ak majorite pou rive obteni tèl bagay, e ke majorite a tou gen dwa gon ide ke l bezwen fè pase, e sitou dan la strateji parlemantè. Te gen dwa gen tèl pwen ke yo te gen dwa bezwen soulve nan palman an, epi yon depite majoritè pouvwa, yon senatè majoritè pouvwa gen dwa mande yon depite minoritè de lopozisyon vini a pwen sa a, wi. Epi l pral pran l pi devan, yo pral apiye l, wi. Dayè, n ap pran egzanp, batay pou yo te voye chèf gouvèneman Jacques Guy Lafontant ale a, inisyativ la te sòti anpil bò kote depite minoritè yo. N'était-ce pas la complicité, l'accord des députés majoritaires pou pouvwa a, yo pa t ap kapab wè l, paske bon, aritmetik konstitisyonèl la, aritmetik lejislativ la, li gon nonb li bay pou kapab voye yon gouvènman ale. E vice versa yo fè l. Se pou moutre w ke se kanmenm bon pou la demokrasi, se bon pou la sante demokratik du peyi. Ok. Miz an akizasyon. Miz an akizasyon an ke depite yo vini ansanm avèk li, se yon dwa depite minoritè yo genyen. Radio Mega. Se tout osi byen yon dwa ke yon lòt gwoup ka di, mezanmi fò n genyen lwa daplikasyon. Se pa sèlman sa, pa sèlman pou koz sa. Paske la vin moutre nou parès egzekitif, parès lejislatif nan kesyon sa. Pou gen anpil bagay konstitisyon an di, pou l ta mache byen, gen bezwen yon lwa daplikasyon sou li. Donk, swat egzekitif la te pwopoze lwa daplikasyon an, oubyen te gen yon depite, te gen yon senatè ki te fè pwopozisyon de lwa daplikasyon. Yon prezidan eli pou 5 an, li gen yon manda de 5 an, m ansanm avè l kòm konseye, m ka la pou 5 an ansanm avè l, depandamman de volonte pa l. Nan miz an akizasyon an de 16 depite ki inisye mouvman sa a, se bon pou la demokrasi e ke nou konnen e ke o non de la lwa, pèp ayisyen ap bay tout sipò l pou evakye kesyon sa a, ap bay tout sipò l pou evakye kesyon sa a, pou pase a bagay serye, pou rive a enstalasyon gouvèneman an. Mèsi, Men kanmenm, egzèsis de miz an akizasyon an, se yon trè bòn choz pou la demokrasi, piske kanmenm sa gen leson a tire ladan l, menm kan ke li pa pase. W ap koute Radyo Mega, gwo radyo a, li fè 6 è. N avanse avèk jounal Mega Maten si w apèn branche, w ap koute Radyo Mega, w ap koute twazyèm sòti jounal kreyòl peyi a, jounal Mega Maten. Depite opozisyon yo ekri prezidan chanm depite a, Gary Bodeau pou mande l kanpe sou koze seyans enonse deklarasyon politik jeneral premye minis nonmen Fritz William Michel ki fikse pou vandredi 23 dawou k ap vini la. Depite opozisyon an mande biwo a tann rezilta rekou yo fè nan kou kasasyon an kont premye minis nome a Fritz William Michel pou kesyon dechaj. Pandan depite yo menm ap pare pou òganize seyans mizannakizasyon an nan nivo chanm depite a jounen vant jounen mèkredi a, enben gen plizyè òganizasyon de baz pwòch sektè demokratik la ki anonse ap plante pikèt yo devan palman ayisyen an pou maten mèkredi a nan okazyon seyans mizannakizasyon an. Pòtpawòl fòs opozisyon Site Solèy la ki se Patrice Celestin ki kontinye denonse chèf leta Jovenel Moïse li di ki vyole konstitisyon an, mande pèp ayisyen an rejwenn yo pou y al ankouraje palmantè yo. Ann koute Patrice Celestin nan mikwo Jean Philippe Macéan. Nou menm ansanm òganizasyon de baz sa yo, k ap pwone, k ap mennen yon batay pou yon Ayiti meyè demen. Nou envite tout popilasyon an demen devan palman 10 è. N ap tann tout moun, kit ou se militan Fanmi Lavalas, ou se militan Pitit Desalin, ou se militan FOP, kèlkeswa moun jodi a ki konsène, ki wè peyi sa p ap mache, peyi a p ap gouvène, demen si Dye vle nou tout militan yo, nou tout pitit.